Se, depi maten an la, men, pa gen anyen pou m fè la, non. Tcheke machann pen an, m pa jwenn anyen. De tout fason, men, tcheke la, men. Pou m wè pa gen moun k ap pase la, m gon ti fanm la, m ap tcheke manzè la, mwen manzè pa janm ap kanpe soufri. La m panse sa e bèl pòl li ye, la se ale tounen. Pa jwenn manzè la menm. Fò m fout manzè pawòl m poko ba sou li. Mwen, se sa m ap fè, se dèyè manje m ye. Dèyè manje m ye. Ou pran pen sa a? M ap fout fwa pate baz. Non, non, ou genlè pa konprann byen. Wè lè m ba w 5, e 5 k ap rete. Sa vle di 5 pou ou, 5 pou mwen. Ki jan pou m manje 5 la? M pa gran pase w? Ou imajine w m fèt nan mwa fevriye. Mwen m fèt out. M fèt out. Enben, sa gen epi ou manje plis pen pase m. Kèk mare nou. Kòman m manje plis pen? Bòs mwen, yo ban nou pen pou nou separe, bòs mwen. Pa kite m gate, pa kite san m gate non. Devan pen m pa kite san m gate non. Depi lè Claude te ba nou pen moun te separe a. Claude pa di konsa fò m pran pi plis. Kòman pou pran pi plis la? Li di konsa men pen sa separe, mwatye pou mwatye. Bon, dwayen. Sa k gen mesye la, e pa fè diskisyon. Ban m esplike w yon bagay. On nèg ki gon boulanje, n ap travay avè misye. Kounya. Kon se pa pou ou non. Nou vann pen an, rete 10 pen. Misye di pou nou pran l pou nou separe l, mwatye pou mwatye. Konbyen n ap jwenn? Mwatye pou mwatye? Oh, enben mesye, pou sa n ap fè diskisyon? Mwen baz, kè m fout mande Bondye baz. Kè m mande Bondye, m pa pase jounen an. Tonnè boule m! Depi w konnen, fò tonnè boule m bòs mwen. Men sa, men sa m fè. Kontwole l pou wè, w ap wè. Konbyen pen an ye? 10 li ye, kontwole l pou wè. 5 pou mwen, 5 pou li. Li pa vle, li. Men sa k ap fè m vire w atè. Men sa k fè m lage w sou djòl bòs mwen. Konbyen pen an ye mesye? 10 pen. 10 pen li ye. 10 pen wi. 10 pen pen an ye wi. Pen an 10 pen li ye baz. 10 pen wi. Kon se pa pou ou bòs mwen, ou nan zòn nan m ka abòne w, m ka di w. M ap ba w 5. M ap ba w 5. Bòs mwen, imajine w baz. Imajine w pou m ta pi gran pase w. M al yon kote nan boulanje, pou yo ban m yon pen pou m manje avè w. E boulanje, e pa mwen ki t ap travay an premye? E pa mwen ki te fè yo pran w? Lè y ap pote farin yo konn pote yo? Dwayen m nan kot. Oh. Gad yon kaka. Fou a gate. Nou pèdi fou a. A pa vòlè ap mache sou moun. Gad yon koze. Wè nan kako lage m. Kiyès ki akoz? Wè nan kako lage m. Kiyès ki akoz? Wè nan kako lage m. Ou konn si se pa pou yon bagay la m te respekte w? Ap chache pen ban m baz. Bòs mwen mete grenn nan mouda w chache pen an ban m. Ki bò m konnen m pral jwenn li? Disparèt li disparèt. Oh! Men ni. Men papa vòlè a wi. Men misye. E pa manje l ap manje pen an la? Oh! Sa pen an nan djòl ou. Mesye. E pa kenbe ni mo. E pa mesye, e pa mesye baz. Jenn gason pa jenn chen. Se yon pen m ba w kenbe, m ap fè yon diskisyon. Sa pen an nan dan w. Ki mèt pen an? Men. Sa w di? Ki mèt pen an? Pen pen pa nou. Mesye, tande boule m, mesye, pa kite m ranse, pa kite m ranse non, mesye. Oh. Oh. Pa ranse avè m non, mesye. Sa sa Ki pen? Oh. Bòs mwen. Sa la, sa la nou wè la, mesye, sa pa fè anpil, pa ka manje anpil pou mwen non, sa la ou wè la. Mesye, m ap ban nou chak yon grenn, si nou vle. Si nou vle, m ap ban nou chak yon grenn. M pa dakò, m p ap bay pen. Ou pran pen an? Nou chak yon grenn. M dakò yon grenn, m ap ban nou chak. Ou pa ka ban m de? Non, sa pa mon frè. Ready? M t ap ba w 5, men kounye a ou vin kriye pou 2. Bòs mwen, ou pa ka fè m kado de nan pen an? Mesye deplase. Ok. Si nou pa pran grenn nan, m ap ban nou grenn nan. Bòs la deplase. Ban m grenn nan. Ou vale pen an. Wè, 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 ti lè wè nan kaka w lage, wè. Ou vale pen an. Ti wè nan kaka, wè nan salopri w lage, wè. Bagay dous la. Oh, Jezi, li manje bagay m pi renmen an. Mezanmi, wè, li manje bagay m pi renmen an. Li manje kokodet la, men. Kokodet nan djòl, nan djòl avè la. Yat! M pran kou. M pran kou. Timoun lakay nou. Bòs mwen, ou ban m pa m nan non m ale. Eh, eh, oh! Jackie! Eh, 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 vini. Yak mare! Vini, papa! Gran bout. Sesi, m t ap enstale l wi mwen. Ret, ret, ret pale avè l. Pase, nèg sa, ou anvi rete. Gran kou. M pa mande mal pou ou. Vale pen an la fout ou dyare. Nèg la, mesye, nou gen chans. Manje nan lè boudo a bay li. Hey! Woy! Silè. M rive nan yon lè la bòs mwen bagay yo konplike nan men m. Sa k pase? Ou pa manje? Wè m gon reyinyon pou m ale la. Wè m pral avèk ou nan reyinyon an. A kiyès ou t ap pale maten an nan telefòn nan? Avèk manm òganizasyon an. Sa w pral fè pou yo la? Yo di ou konnen se mwen menm ki gen ladiksyon, mwen ki gen lafevè. Y ap tann mwen kòmsi pou m al ede yo nan kèk ide, ou konnen se konseye zòn nan m ye. Sa vle di ou fè demach pou yo, sa k ap fèt pou zòn nan? Silè, m konnen lè w ouvè bouch ou pale lèd. mwen, m gen poutèt sa m pa renmen pale nan mitan moun, paske chak m ouvè bouch mwen, m voye flè. Paske mwen menm, m konnen m fè de etid. Non, m konnen w fin lekòl. Ou konnen ou menm ou poko fin lekòl. M pa fini, m pa fini. Epi moun m pral rankontre yo, se moun ki gen anpil lang, moun sa yo sosyal, yo sivilize. Yo entèlektyèlman. Entèlektyèlman. Lè ou rive lòt bò a, imedyatman m fè w chita rete dan di. Sa vle di menm si w ap pale, pa pale. Non, dan bang! Dan bang, menm si w ap pale, dan bang. Silè kisa m di w? Ou di konsa, lè w rive lòt bò a, paske w se yon nèg ki fin lekòl, menm si w ap pale, pou m pa pale, pou m dan di. Dan di. Sere dan w. Dan di. Ok. Si w pale, ou konnen pawòl yo pa kòdyòm. Poze w. Ou pa pral fè m lòt bò a, non. Non, ou pa bezwen pè. Devan lasosyete, ou pa pral lage mwen, non. Ou pa bezwen pè. Ann ale. Mesye, pou depi maten nou mobilize la, n ap tann asosi. Nou pa ka wè asosi, mesye. Mwen m prale ale wi, mwen m pa ka rete ankò. Asosi a son nèg ki tèlman bay pwoblèm menn. Mwen m pa ka konprann bagay sa vre non mesye. Bon l poko kan mouda, li gentan ap bay manti konsa, e lè l fin kan mouda menm? Mwen men tann map tann li la, pye recho m nan m bere soude avèk kòb yap bay la la, pye recho m nan m bere soude. Non mesye, e pa de sa lap vin pale mesye. E kòb lap vin bay wi mesye. Lap vin eksplike nou pwojè l gen pou zòn nan piske l pral pou kandida ti mesye. Ebyen sa m di w depi w kan mouda fò gen kòb. E pa kan mouda, kandida. M pa konnen. E dèyè m tande anblèm li se rigwaz, m pap pran kou nan men moun non. Sa vle di, e pa rigwaz kòmsi l ap kale nou non mesye. Sa vle di, misye lè l eli, donk misye ap vini avèk chanjman, l ap vini yon seri de lòt bagay pou nou, pou nou kapab viv byen nan zòn nan mesye. M pap pran kou nan men moun non mesye. Pou nou kapab respire yon lòt lè. Kilè? M fè respè, m pa nan kont a moun, m pa nan rèn a moun, m pa lo kare, m pa lo kare. Si lontan, se pa de sa mesye ap pale. Se pa de sa y ap pale avè w non. Mwen menm, m pa. Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou la wi. Dat m ap tann nou la. Kòman sante nou ye? Oh, chita non. M mache ak tout chèz mwen, mwen menm. Ou pa vin pran plas pèsòn. M pa vin pran plas pyès moun nan peyi a. Pou fason lè m kandida pou moun pa di konsa se sou chèz li m te chita. Lè m eli, pou moun pa konn sa avè m. Pou moun pa di konsa se sou chèz li m te chita. E jounen jodi a m ap fè stil. M mache ak tout chèz mwen. Pinèz ou pa m vin avè l. Monchè, asosi n ap tann ou lontan la. E kounya la, ban nou plan yo, piske mesye dam yo la, yo enpasyan, yo prale. Alò, nou se jèn, nou se yon jèn òganizasyon, nou konnen depi lontan, e k ap travay jiska prezan la. M pot tèt mwen vini pou m moutre pèp ayisyen an kanpe dan di, dan bang! Kan mouda! M poko gen kesyon pou ou, Figi di. Monchè, nou konnen trè byen m pral pou senatè. Wi. Se pou Latibonit ke m pral pou senatè. Epi rezon k fè m deside al pou senatè. Bat bravo non mezanmi, bat bravo. Bravo! Sa n ap tann! Sa n ap tann, menm moun nou t ap tann nan men wi. M pral pou senatè pou m fè konnen moun Latibonit k ap twalèt sou dig yo, sa p ap pase. E m pa òdone, m pa òdone pyès moun. Nou twalèt la te pwòp. Nou menm moun Bofò, nou menm moun Odinivèsitè, moun ri la, bann kakatwè, nou kaka sou dig twòp. E youn nan rezon fè fò m eli de senatè de la repiblik de la repiblik de la zòn, mwen menm pou m mete twalèt konfò modèn pou nou twalèt. Bravo, bravo! M gon non, m gon non. Se sa n ap chèche. M gon non. Fò moun boule gran plas sispann twalèt sou sipa. W ap rantre nou nan bòk mayi. Fò moun penson sispann lè lapli tonbe pou yo tounen kana. W ap pale la. Oh Jezi! Gade pwoblèm pèp ayisyen, gade pwoblèm pèp Latibonit la. Ebyen se sa k fè mwen menm m fè deklarasyon ke jounen jodi a pou yon ti peyi moun ap manje 2 fwa ladan l. Yon Ayisyen pa gen dwa manje 2 fwa nan yon jounen. E m t ap pran nouvèl yon Ayisyen bwè lèt kaye pou ap pete sou moun. Yon Ayisyen pa gen cheve pou pete 2 fwa nan yon semèn. Bravo, bravo, bravo. Ou konnen m gen plis pwoblèm wi, se vre de mwen yo pale. Se de mwen yo pale. Gade, Chita non. Chita. Ou pale de mwen. Chita. Moun pa gen dwa nan pouvwa senatè m nan, nan pouvwa larepiblik mwen an, moun pa gen dwa pete 2 fwa nan yon semèn. Men ou gen te senatè. Nan pouvwa, lè m fin eli, lè m fin eli, menm lè m pa Jak, menm lè m pa Pyè, menm lè m pa Andre, se eli m ap eli, se eli m ap ye. Moun pa gen dwa. Bon, sa sekirite a gen la? Sosi, nan bay dan di sa, si m kenbe l tèt mwen ka eklate papa. Bwè konprime.